tous, salut à toutes. Kòman nou ye? Sa k ap fèt? Wenderson Beauchamp toujou avèk nou an dirèk sur la page de Radio Mega Gwo Radyo a. Ou konnen nou menm nou bay tèt nou sa pou devwa pou nou enfòme w e fè w viv tout sa ki parèt kòm on evenman denpòtans e tout sa ki gen rapò avèk menm lè nou di avèk ou menm ki kapab ede w deside, ki kapab fè w wè ki sa k ap pase nenpòt ki kote li ye. Donk ann Ayiti pou semèn sa a, ebyen te gen sa ki te anonse brume de sable. Brume de sable la se du sable venu du désert de l'Afrique, Sahara, venu du Sahara, emporté par le vent du sud. Ebyen la mentnan, madam, mesye, ou menm k ap swiv nou nenpòt ki kote atravè lemond, ou ka jisteman gade sa m ap gade la a, nou p ap ka rete twòp, konprann? Ololoy, nou p ap ka rete twòp, e eseye jis gade yon ti moman kòman sa ap evolye, ok? Nou ap gade la tèt Petyonvil, n ap gade tèt Petyonvil la kounye a, ok, n ap gade sa. Men lè w Petyonvil, ou sipoze te kapab wè e zòn Boutilye, ou te sipoze kapab wè e tout zòn sa yo avèk fasilite, ok? An nou eseye gade pou nou wè, e wi, e an nou gade pou nou wè, nou pral gen pou nou fè yon koudèy enpe sou anba Pòtoprens oubyen sou Dèlma. Nou pral eseye gade pou nou wè kòman sa ye vreman. E se de ki ralanti oubyen ki on jan anpeche w wè pi lwen. E si on moun ou respire l pandan on bon tan, si ou plede gade l, ou pa gen linèt, ou pa gen de mezi ke w pran pou sa, ebyen ou ka gen de demanjezon nan zye w, ou kapab vin genyen konjonktivit, ou kapab vin genyen de pwoblèm. E an nou di konpozan chimik e tout patikil sa yo genyen de bagay ki p ap bon pou ou menm si ou ta plede respire l. Donk se konsa, brume de sable, li te an Gwadloup an 2017, te gen dè etid ki te montre ke timoun ki te vin fèt apre l yo, apre bagay sa te fin pase an, e ki se yon fenomèn natirèl, finalman ki vin konpri pa lòm, e yo te vin wè ke te genyen de timoun ki te vin fèt avèk, ki te vin fèt tou piti piti, ki te vin piti lè yo fèt. E se sa k fè l ap mande pou tout moun k ap swiv nou la, e tout moun ki ap swiv nou la, kòm nou nan peryòd de kowonaviris, eben, ou ka remake sa, anpil moun pote kach ne, anpil moun mete kach ne, se bon, se byen. E donk se pa sa ap anpeche, men fo ke ou ta mete tou e linèt e pou ka evite, pou ka evite kanmenm ou viktim de brume de sable sa yo, pou yo pa al nan zye w, pou yo pa ba w pwoblèm. Ok, vwala. E nou t ap gade e kote sa a ki se, an nou di, e anfas Petyonvil, men ann al fè yon ti gade pou nou wè kòman sa ye nan Dèlma. Ok, e imaj la flou. Gon zanmi ki di nou ke imaj la flou. Poukisa k fè imaj la flou? Ann al fè yon gade pou nou nan nivo Dèlma anba. Èske n ap ka wè anba Dèlma? Èske n ap ka wè anba Dèlma? Ann al eseye gade pou n wè. Ann al eseye gade pou n wè si n ap ka wè anba Dèlma. Men anba Dèlma, ou ta sipoze kapab kòmanse alorizon, ou ta sipoze ka wè anba Dèlma. Men li pa fasil paske la a, ansanm de patikil yo, brume de sable sa la a, li kòmanse serye. Li pa fasil pou wè sa k ap fèt. Ann al gade pou n wè èske n ap ka wè zòn Ba Boudon, oubyen Boudon menm. Ann al eseye gade pou n wè. Nou ka wè, se kòmsi m ta ka di w se yon lafimen ki anba a. M ta ka di ke se lafimen ki anba a. Men kote m kanpe a tou, fò m di nou ke lè m ap gade mwen menm, e si m gade, pa egzanp, telefòn mwen an la a, m ap wè ke telefòn nan, li genyen yon ekip ti bagay ki sou li, yon ti ekip, ti spò, ki ta, sa yo rele spò a, grain de poussière, ou wè, e ki jonat, ki parèt jonat. Donk, an nou gade ansanm, an nou kontinye gade toujou. E Daniel Desrosiers, m espere ke imaj la bon kounye a, e paske la, se sa n ap gade ansanm, madam, mesye. Nou sonje, lè nou konn kanpe la a deja, n ap gade anfas nou, li pa fasil pou nou pa wè pi lwen ke kote nou wè. Men la, nou wè, se kòmsi m ta ka di w la, se anpil brouya ki genyen de lwen, ok, e brouya ki genyen de lwen, ok. E Matinik, pandan wikenn sa, yo te pran yon bon ti kantite, wè, yo te pran yon bon ti kantite, e jiska prezan syèl la poko fin klè nèt, e Matinik, e yo pran de dispozisyon, yo konprann sa. E brume de sable la, e li kapab genyen yon, m ta ka di yon aspè pozitif, se pou les jardins. E genyen de kote, pa egzanp, nan forè yo, yo wè ke aprè yon brume de sable fin pase, e nan pwochèn rekòt la, li toujou trè bon e li toujou bay anpil rezilta e toujou genyen yon sòt de kwasans an tèm de pwodiksyon vejetal. Men pou lèzimen, se pa le ka, paske si ou menm ou rete pandan 1 è de tan nan lari a la, ou pa genyen linèt nan zye w, ou pa genyen kach ne, ou respire l, ou pral genyen yon sòt de santiman oubyen ou pral gen yon feeling d'étourdissement. E si w se yon moun ki asmatik, ban m tou di sa, si w gen yon fanmi w, yon zanmi w ki asmatik, ok. Flou se koz sab la bon petèt wi se gendwa sa gendwa se sa e gendwa se yo menm ki poze sou lantiy la e si w gen fanmi w ki asmatik si w gen de moun nan zòn ou ou konnen e ki pa anfòm ki gen ki konn gen de konplikasyon respiratwa ebyen wa va di li pran prekosyon pandan jou sa yo la paske bagay la li pa enteresan pou ta respire l kowonaviris la se youn, brume de sable la pandan semèn sa a se 2, e mwen t ap pale avèk madam Sen Jòj ki di ke ou ka sezi wè, ou ka sezi wè ke chalè a vin pi fò paske gen yon sòt de haute pression anlè a la ki anpeche lapli a tonbe. Nou ka wè ki anpeche lapli a tonbe e avèk brume de sable la la tou ou ka santi ke gen yon chalè serye, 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 serye k ap degaje la. Bon, epi an nou di ke la, si w ap eseye gade tèt Boutilye kote konn gen antèn yo, li konn pli klè pou ta wè l, pou ta gade l, pou ta wè l. Men la, se diferan, se pa le ka, paske nou genyen yon bon kantite sab k ap pase dan lè lan, e sab sa a, li soti an Afrik, nan dezè di Sahara, e anpòte pa, veyikile pa le van du sud, ok. E an nou al gade pou nou wè la, e an nou pral eseye gade un peu plus, an nou al gade yon lòt kote, yon lòt angle ankò. E si nou ta, pou moun ki byen konnen zòn yo la, kote sa la, se zòn pou ta gade, ou ta di se kòmsi m ta di w la ou nan zòn Kenskòf, en. Se tankou ou ta nan zòn Kenskòf, kote m ap montre nou la, anlè tèt la. Ou wè zòn sa la, ou pa ka pèse l de lwen, ou pa ka wè l vreman. Tèlman genyen anpil, anpil, anpil grain de sable, en, e patikil sa yo, jan nou di an, konpozan chimik yo, yo pa bon pou yon moun ta inale, pou ta respire. E gen zanmi ki di nou ke nan Kap Ayisyen li anpil. Ok, zoom lan ki fè l sa, moun k ap filme a. Bon, li sou Sendomeng tou? Ok, li sou Sendomeng tou. Donk se nan pratikman tout rejyon karayibeyèn nan sa ap pase. Ok, se tout kote li konsa. Julien Menelas. Ok, Stevenson Abel, li Sendomeng tou wi. Ok, pa gen pwoblèm. E Amazoni, Amazoni aprè yon brume de sable, e yo toujou wè o Brezil, Amazoni, toujou genyen, e forè a vin plis vèdwayan. Ok, e forè a vin plis vèdwayan. Èske sa k ap pase a la, èske l ap pote yon plis pou nou nan rekòt nou yo, oubyen nan plantasyon agrikòl ke nou genyen yo? Si se ta sa, l ta byen bon tou. Men si lèzimen nou menm, nou pa pran dispozisyon nesesè pou nou evite mache pandan lontan nan peryòd sa, pou nou rete nan lari pandan lontan, e san ke nou pa genyen kach ne, san ke nou pa ta genyen tou, san ke nou pa ta genyen tou linèt nan zye nou, eben nou ka genyen sa ki rele azoumounou an. Nou konn sa ki rele azoumounou an, konjonktivit, sa yo konn rele konjonktivit la. Nou ka pral genyen tou pwoblèm respiratwa, sitou pou moun ki genyen pwoblèm respiratwa la. E li bay grip anpil, wi, li bay grip seryezman, ok. Yon moun ki fè lontan ladan li, e w ap pran grip seryezman. Gade, w ap pran grip anpil. W ap gripe anpil, anpil. Donk, se sa nou, lèzami. E mwen, m pa ka rete twòp avèk nou. E m ta ka ba nou plis toujou. Ok. E Radio Mega, nou toujou la. E nou toujou la. E pa ke pandan ke, pa sèlman lè genyen aktivite, manifestasyon ou kwakseswa, men ou ka remake sa, nou toujou la. Nou toujou la. E eleksyon amerikèn pral vini semèn pwochèn nan, m ap envite nou pou nou abòne avèk paj Mega, paske nou gen anpil, anpil kolaboratè ki disemine, sètadi ki epapiye nan anpil kote Ozetazini, pou fè nou menm ki lòt kote viv evenman sa a, ki se eleksyon amerikèn yo. E nou pral genyen byento pou nou rive yon seri de kote, ok, men se sèl radyo, pandan m ap di nou sa la, ki kouvri tout peyi a e ki genyen yon frekans sur la diaspora ki se 1700 AM, ok, nan Miami, e ki ap emèt legalman. Donk si yon moun ou Miami, ou ka koute Radyo Mega nan machin ou pandan w voye l sou 1700 AM san ke w pa bezwen entènèt, ou pa bezwen kwakseswa pou fè sa. Ok. E bagay sa a pral fè anpil efè sou nou wi, paske m wè l pa pote kèk moun byen wi. W ap wè sa, e moun ki gen pwoblèm respiratwa, moun ki konn gen yon seri de maladi, e w ap wè ke semèn sa a yo gen dwa pa anfòm. Ok, sitou pou moun ki asmatik yo. Sitou pou moun ki asmatik yo, paske gon sòt de kabonat nan lè la la tou, ki pa bon ditou pou moun ta inale, pou ta respire. E ki lòt ankò? Wesson Jean François, kòman nou ye frè? Julien anfòm, Vilmont Montas, e salut, salut, salut. Ayiti pa gen pwoblèm kowona ankò, ta sa ka geri. Bon, sa se yon opinyon zanmi ap pase. E an Ayiti, nou gen 5000 epik moun ki konfime ki gen kesyon kowonaviris ki te teste pozitif. Se sa, n ap mande tout moun ki sou live la, nou kapab pataje, pataje live sa a, nan moman m ap pale avè w la, pataje l. Ou gen plizyè rezon pou w pataje l. Premyèman, gen anpil moun ki pa konn sa ki brume de sable la. Brume de sable la, se tankou se yon nyaj ki plen avèk sab k ap pase sou rejyon an. E sab sa yo, yo soti nan Sahara, ki se yon dezè sou kontinan afriken an. E lè w wè, se yon van ki rele sirocco, se le vent du sud. Lè l soufle, li pote sab sa a soti depi Lafrik, li pase ann Amerik Latin, li pase la a, e li pase, li ka pase tou nan Karayib la. E se sa k ap rive la a jodi a. E otrefwa, moun yo pa t konn sa l te ye, yo te konn souvan panse anpil lòt bagay. Men depi yon sèten tan, yo fin fè dekouvèt la, te gon modelizasyon ki fèt de mouvman sa, eben, konprann ki sa bagay sa ye. Ok? E se sa k fè li enpòtan pou pataje li avèk zanmi w, avèk fanmi w. Sa enpòtan, pou pataje l avèk zanmi w, avèk fanmi w. E paske la y ap tou enfòme de sa e y ap konnen pou yo mete kach ne plis toujou. Y ap konnen pou yo pa soti nan lari a avèk, an nou di, san yo pa mete linèt. Paske an nou di, mwen te pale avèk yon espesyalis ki di nou ke brume de sable la, li gen dwa dire prèske yon semèn la sou nou la. Ok, jis avan l ale. Gen de zòn e la kounye a la an Ayiti ki chaje la, ki kouvri nèt. Yon zòn tankou dans les hauteurs de la Grand'Anse, wè, yon zòn tankou Pik Makaya, kote sa yo l kouvri nèt, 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 nèt. Ok? E la yo, se de kote ki, ou ta ka di, bon, moun zòn sa yo pa konnen. Yo pa konn bagay konsa. Eben, y ap mache. Ou konprann? Y ap mache, men si yo te konnen, yo t ap jisteman pran dispozisyon, yo ta mete yon twal nan vizaj yo si pou y al nan jaden, e yo ta chèche kanmenm yon bout linèt yo met nan figi yo, pou yo ta pwoteje tèt yo pou sa. Ok, ann ale Robert Vigilien, e Santo Domingo. Anpil moun Santo Domingo la, e nan live la. Èske pa gen moun Brezil ki la? Kote moun Chili yo? Gen moun ki di m li te Chili tou. Wè, se sou tout rejyon an, e brume de sable la, li sanse ye. E m t ap gade Matinik, e ki t ap plenyen de sa pandan wikenn nan. Matinik t ap plenyen de sa pandan wikenn nan. Matinik pa twò lwen de Ayiti. Matinik se prèske menm distans ant Ayiti e Miami. Ok? Matinik se apeprè 1200, 1250, 1200 kilomèt de distans ke l ye avèk Ayiti. Donk ou ka konprann. Donk Matinik te pran pa l la, Matinik menm, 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 e kouch de nyaj la te trè epè sou yo. E se te sa. Vwala. E Gwadloup tou, jan m te di nou an, Gwadloup an 2017. An 2017, gon etid ki te oblije fèt. Aprè te gon brume de nyaj ki te pase an 2017. Sa k vin rive, yo te vin wè ke timoun ki t ap fèt yo an Gwadloup, yo te fèt piti, timoun yo te piti, yo pa t gen pwa. Yo te fèt piti piti. Donk, tout sa se de bagay, otan de fwa ke ou genyen plis enfòmasyon, otan de fwa ou genyen plis an tèm deleman, ou kapab deside pi byen. Se sa k fè w tande nan Labib la, yo di ke pèp Bondye a ka peri fot de konesans. E jodi a, sa p ap deranje w, ou p ap peye pou sa, si w pataje enfòmasyon sa a plis avèk moun e ke ou menm ou konnen ki nan gwoup moun k ap fè zen tou sou Facebook la tou, pou yon fwa, pou yon fwa, moun k ap fè zen yo, e bon, on dirè ke zen an se yon animasyon li vin soti ye, lè pèp la strese, paske gen anpil rezon pou yo strese, wè, yon kesyon dola la, se yon bagay tèt chaje, donk lè pèp la strese, li chèche yon bagay, se menm jan avèk moun ou wè ki nan mache a, podyab, E gen anpil nan nou la ki pwobableman se pitit machann yo ye, nou konn sa m ap di an. Lè w wè moun nan nan mache a, li oblije ap chèche yon fason pou l jwenn yon bay avèk machann parèy li, ou konprann, pou l ka pase jounen an. Men, si se pa sa, gade, pwoblèm ap fini avèk li. Donk, se menm jan an tou sou Facebook, m vin konprann sa. Se yon bagay ki prèske sikolojik e a moun yo. E se sa. Mesye, gade, m pa konn si nou wè anba Boudon la, en. Lè m voye la, lè m kanpe la konsa, se kòmsi m mete tèt mwen sou Boudon. M pa konn si nou wè non, anba Boudon an la. Anba Boudon an la, monchè o, m prèske pa wè anyen menm. Ok Marie Carly anplis de mare la bèk e fòk nou mete linèt wè sa sa rim hein sa rim madam m pa konn si w sot Jeremi hein e bon se pa lapli fò m di nou ke gen moun ki di anpil lapli non pa gen lapli non la Wenson pa gen lapli monchè pa gen lapli se pa lapli ok se pa lapli ditou se pa lapli dakò ya. Bon, gen moun ki di nou nan dènye tan. Men petèt ke sa te konn pase deja, se konnen nou pa t ko konnen l. E espesyalis yo, syantifik yo potko e vrèman konprann sa. Men depi tanto prèske yon dizèn oubyen prèske yon dizèn, wi, prèske yon dizèn dane, yo vin konprann sa ki pwodui tip de bagay sa. Pou yon dènye fwa, mwen menm m pa dwe rete twòp ladan l tou, ou konprann, m pa dwe rete twòp ladan. Se vre ke m gen linèt mwen menm, mwen gen kach ne, de bagay konsa, men mwen pa dwe rete twòp ladan li. Mwen espere ke nou konprann, e nou konprann tou enpòtans pou ke ou fè mesaj sa a, ou fè videyo sa a rive enpe pli lwen, pou ke plis moun kapab touche de li sitou kote an Ayiti. Epi tou, si ou menm ou konnen moun pa w yo, yo pa gen Facebook, yon seri de bagay yo pa genyen, ou ka rele yo, di yo atansyon pandan semèn sa a, yo gen bagay pou yo fè, yo gen aktivite, yo pa ka ret lakay se vre, men genyen de dispozisyon. An depi de kowonaviris, an depi de lave men an, fò yo sonje ke la kounye a gon lòt tèt chaje pandan tout rès semèn nan la ki ka rete sou peyi a. Se cette affaire de brume de sable, kote ke ou wè peyi a tou blanch, wè, ou wè peyi a tou blanch, se kòmsi se lafimen ki nan peyi a, e pa sa, eben, se des particules de sable venues d'Afrique ki rive sou nou la a. Mèsi anpil, l'enfant de Dieu, René Le Bourgoni, Exael Alson, ok, non pa m se Wenderson Beauchamp, e m konn toujou mennen nou gade lari a, m konn toujou mennen nou gade lari a. Dènye fwa, gon nèg ki te di mwen ke, monchè, ban m di w non, men, E mennen nou Gran Ravin, mennen nou Tibwa, mennen nou Vilaj de Dye nan gade lari a. Kòmsi misye, li menm ki t ap di m sa, e depi m te rive l t ap tou kite live la tèlman l t ap pè li menm tou ta sezi wè sa. Mèsi tout moun, se te yon plezi pou mwen e te avèk nou. Eben, rete toujou sou gwo radyo a, Radyo Mega, ou ka toujou tande nou si pa egzanp ou nan Grandans, ou ka tande nou sou 89.1. E si w nan Lèkay, w ap tande nou sou 89.3. E Gonayiv, e nan Latibonit, Site de Lendepandans, ou kapte Radyo Mega. Menm jan avèk Pòtoprens, men sou yon lòt frekans ki se 106.3. Si w nan Pòdepè, se 95.5. Pòtoprens, 103.7. Kap Ayisyen, Nèganm, yo koute nou sou 107.3. Wè, e, bon, oke, Maestro di m pa ale a mèt. Men m dwe respekte bagay yo tou. Ou konprann? M ta byen renmen rete plis avèk nou tou. Ok. Donk, se sa. Epi sou entènèt la, sou entènèt la, ban m tou mande nou sa lè nou fin gade live sa a. Nou pral tape Radyo Mega nan Google. N ap tape Radyo Mega. Lè nou rive sou online live. Wi, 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 wi. Ok. Ba yon ti like anba li. L ap trè bon. E sa ap pèmèt ke ou menm avèk Mega, ou rete konekte a chak fwa nou genyen de bagay k ap difize. Y ap rive jwenn nou jisteman. Manno Octavien, nèg Okay. Monchè, yo di m nèg Okay yo chanje kounye a, papa. Nèg Okay yo di m nèg Okay yo chanje kounye a. Jenerasyon nèg Okay yo pa jere afè kabann nan ankò, pye kabann, bagay konsa, yo pa fè sa ankò. E s on bon bagay li ye, mesye, s on bòn nouvèl. Oke. Epi, gen zanmi ki an Florid k ap koute nou. E salut, salut, salut Florid, Casamajor e anfòm. E Joseph Allen Junior anfòm, kenbe la. Guys, mèsi. E Mega renmen nou. Wenderson Beauchamp, à bientôt. Demen n a fè yon live ankò nan prèske menm lè sa a pou nou gade kòman sa evolye. Èske syèl la pral kòmanse klèseme? Èske nyaj yo ou ankò èske brume de sable lan, èske li un peu disperse? Mèsi Ketline, mèsi Joseph Fabiola. Se t on plezi. Just share the live, on useful live, on live itil, on live enfòmatif, on live enpòtan. pou pataje avèk zanmi w. Chili, kenbe la. Mèsi. A demen.